Sa misye al pran yon kòb li pa janm vini, men. Ou kwè sa aza l pase jwe avè l la, men. M gen kòb la pèdi papa mwen, sa mwen tout. Sa m al fonksyone m pa jwenn kòb. Atis! Ou baz. Ki pwoblèm sa m gen avè w? Pa pale anpil. Ou konnen fò m plen tou. Ki pwoblèm sa te la? Zanmi, ou t ap mande gwòg? E kounye a l pral boule gwòg. Vye bras! Sa k gen la menm? Monchè, e misye ban m 1000 dola pou djòb la. Sa l ye? Sa k ap fèt? Konnen patnè m ou ye, m pa ka dlo w. Bwòdè, 300 dola m t ap ba ou, misye ban m 1000 dola. Kòman 300? 300 dola m t ap ba ou. Non, l pa ka 300, monchè. Kòman sa? Non, l pa ka 300. Travay la fèt 1000 dola pou 300. M ap jwenn 600, m ap jwenn 400. Kòman? E gwo sak yo, mwen k te leve yo wi. Ebyen, bwòdè, kite m di w yon bagay, tèt ou pa bon? Sa misye ap bay la? Oubyen w pa fè nouvèl? Tout gwo sak yo mwen k te leve yo wi. Kite m di w yon bagay. Djòb sa a, e djòb manman w oubyen djòb papa w? Li pa djòb pa moun pyès non. Kiyès moun ki te fè w jwenn djòb la? Ou fè m jwenn li. Epi kounye a w ap pran 600 dola? Ou plis wi. Oh yeah. Kòb la nan men w deja? Men li nan men w, men menm si m Non monchè, ou pa ka pale konsa, ou pa ka fè l konsa freo. Men m deja la plis. Kite m di w yon bagay, m fè w jwenn yon djòb, ilèvrè ke se ou k al travay. E mwen k tcheke djòb la pou ou. Yo bay 1000 dola, m ap ba w 4, m ap ba w, bon e 300 m ap. Epi si w wè sa p ap konsa non frè. Men kisa w ap fè? Li p ap konsa non baz. Pandan kòb la nan pòch mwen? Retire l nan pòch ou rapid fini ann separe. Oh non freo, ou pa ka ban m presyon bòdò. Ou pa konn avèk kiyès. Retire l nan pòch ou ann separe. Se son telefòn wi. Non monchè, pa fè l konsa freo. E si m vire avè l sa w ap fè? M ap kouri dèyè w m pran l nan men w. Oh e pa vre monchè. Pa gade sou ti ponyèt ou wè. Menm lè w wè m piti konsa bòdè. Yo fè ap blese kòb la nan men m. Non si e konsa w ap pale talè m pa ba w dola freo. Si e konsa w ap pale talè m pa ba w dola. M ap ba w 300 dola èske w ap pran l? M p ap kapab. Men ban mwen kòb la tou. Ok m ap ba w 400 dola. Ban mwen kòb la anvan m pale. Ban mwen kòb la. M ap ba w 400 dola. Ban mwen kòb la atis fè rapid. Ou vle pran l ou pran l ou pa ou vle pran l ou. Yo degaje w ban m kòb mwen menm zanmi. Ah. Ey, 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 mesye! Ah, pa fè sa, pa fè. Antann nou! Sa k pase la? Sa k pase la menm? Sa nou gen? Sa nou gen? Misye pa ban m kòb mwen menm. Kòman, kòman, pou tèt lajan n ap goumen la? Misye pa ban m kòb mwen menm. Zanmi, zanmi kite m di w, pawòl pa pou kite m eksplike w bagay. Eksplike m, eksplike m. Tande byen. Misye chita lakay li p ap fè anyen. Ok. Ok? Misye vin pale avè m, misye di monchè. Talè fò n nèg ap pale. Kite m pale. On bagay m vin antann, w ap fè bri. Epi m ka eklate tèt ou la, m pa konn jwe avèk tèt ou fè. Pa ko eklate. Non, m trè serye. M t ap bat ou la, e kou w kouri. Ou t ap bat mwen la. Te gen moun, te gen moun la. Desann tansyon. Desann tansyon. Zanmi tande. Wi. Misye chita, misye p ap fè anyen. Ok. Misye just al jwenn mwen lakay mwen, leve m byen bonè. Misye di m, monchè, gran patwon, kòm ou konnen ou toujou jwenn moun ki konn ap bay travay. Pale byen, pale byen. M ap pale byen. Silans, brother. Ou tande? Wi, brother. Misye di m pou m degaje m, pou mwen menm lè se yon vye moto m pa ba li pou l al distrè l nan lari. Tande byen. Ok. M di misye pa gen pwoblèm, m ap tcheke w. Monchè, m gen yon gran patwon k rele m, ki rele Ipolit, ki rele m. Misye di m, monchè, m gen yon djòb la, brother, degaje w pou jwenn yon moun menm pou w ka mete sou kout la. M di misye pa gen pwoblèm. Misye di m konbyen, m di misye konbyen kòb? Misye di m monchè, se yon tou, se yon tou nèg la ap fouye. Won, won. M di misye konbyen kòb w ap bay? Misye di m 1000 dola. E Ipolit, kouzen Makenzi a? Bon, egzat. Ah, ok. Kounye a menm, 600 won, frè, 600 won, m ale, m ale bòdè nèg la ban m 1000 dola pou fouye tou a. Misye fouye tou a. Mwen menm, m se yon pwofesyonèl m ye. M ap dèyè djòb pou ou, m just takse tèt mwen. That's it. Ok, ok. Menm, Ok? Silans, ban m tande. M pran, nèg la ban m 1000 dola, m vin la, bon e 300 m t ap bay misye. Kòman 300? Ou wè sa m di w la? Kounye a m di misye m ap bay misye 400 dola. Mwen t ap voye deyò deyò wi. Talè, talè. Sa e biznis ou brother. Ou di w ap ba l 400, w ap pran 600. M ap bay misye 400, m ap pran 600 dola. E ou menm konbyen pou l ba ou? 600 misye ap ban m. Ou vle l pou l ba w 600? Wi. Konbyen ou vle pran ou menm? Mwen menm m ap pran 600 dola e misye m ap bay 400 dola. Konbyen w ap pran ou menm? 600 m ap pran. E ou menm? 600 dola m ap pran. M ap met fòs deyò m pran 600 wi. Ou degaje w. Degaje w, m ap tann ou lontan la. 600 m bezwen. 600? Wi. E ou menm? 600 dola m ap pran mwen menm. Ban m kòb la. Epi tout bagay fini. Kòman, sa w ap fè ak kòb la ou menm? Non, mwen menm m ap bay li, depi moun bay, m bay sa m vle a, m bay kòb la. Kòman ou te travay? Sa m jwenn plis la. Non, mwen m pa bezwen kòb nou. Se yon gran paran li ye, se yon gran paran li ye, alò li nan kazè. Sa m bay kòb plis la, epi l kenbe l nan men l. Ah, m pa bezwen tann, m pa nan pale nan zòrèy, m pa nan bay ipokrizi la. M pa nan bay ipokrizi. Konbyen w di kòb la ye? 1000 dola l ye. E 600 dola mwen, 400 dola pou misye. 600 pou mwen, 400 pou misye. 3, 4, 5, 1000 dola. Konbyen w vle ba pou m ba w? 600 m bezwen. E ou menm? 600 dola m bezwen. E 600 dola pou mwen tou. Men jan m ap gade bagay la la se 600 dola wi k bay pwoblèm. Zanmi, mwen m pa nan pale anpil avè w. Mwen 600 dola m bezwen mwen menm. Mwen k te travay pi di frè. Èske se pa 600 dola k pwoblèm nan? Wi. Èske se pa 600 dola k pwoblèm? Egzat, egzat. E li k pwoblèm nan menm. E pa 600 dola k pwoblèm nan? Li k pwoblèm nan. E pa 600 dola k pwoblèm nan? Men e sa m di w la wi. E li m ap tann wi. E li m ap tann wi. Epi wè bagay sa vre o. Dènye fwa l pase mwen avè w tande. Epi sa k gen men mwen te travay, mwen travay pi di wi. Wè m pap janm, m pap janm tcheke lòt pou ankò tande. E vòlè w ye? Vòlè w ye? Mwen k vòlè kounye a, mwen k travay m vòlè? Pa gen pwoblèm. M ap tann. M ap tann. Kote moun ki travay plis la? Mwen menm. Kot moun ki te jwenn djòb la? Mwen menm. Kenbe sa. Fèmen men nou. Kenbe 400 dola, kenbe 400 dola. Kòman 400 dola? Kenbe 400 dola. 600 k nan la, 600 ye, 600 ye. 600 ye. Degaje nou. E m pa vle nou goumen ankò. Ni ou menm tou, m pale w. Se 600 dola ki te bay pwoblèm. Anben antoulèka 600 dola nan pòch mwen, chak nèg 1000 goud. Nan degaje nou. Bann enbesil.